Depi sou jan w ap gade m nan madam, m anfòm. Oh, ki mirak m imajine w ap dòmi. Jan w renmen dòmi. Dòmi? Madanm m tande dòmi la wi. Bon, m tèlman dòmi, m rive nan, m tèlman rive nan fon somèy, m fè yon rèv, m wè se yon moun ki vin depoze w devan la, yon mesye, ou desann machin nan, ou fè yon ti bo pou li sou tèt bouch. M konnen tripotay ou ye, m pap okipe w, vin chita la m di w yon pawòl. Mwen menm? Non madanm, m pa kwè w te ka pale avè m pou w ap di m w ap di m pawòl konsa. Kounye a, di m silvouplè, vini m di m yon pawòl. Ah, vini, vini, silteplè. Vin chita la. Vin di m yon pawòl. Ey, mari m poko vini? Li poko vini. E si mariw te gentan vini madanm, m pa konn sa ki tap pase nan kay la jodi a. Ou rèv m fè a madanm. Ah, m pa, ou konnen e nan pak la m te ye. Wi, non mwen menm m konnen, ou te di m kote w prale. Men ou pa di madanm. Nou tap dòmi, e sak fè m chita. Non, mèt pale, m bon. Ok. Bon m di w, sa w konnen m gen la? Gad jan l ap gade m. Non madanm, ah. Ah, sa w konnen m gen la? Ou konnen, pandan m nan pak la, m pa konnen ki bèt li ye, ki jan de bèt li ye, yon bèt ki pa wè bò kou m. Sa l ye la a? Ou pa kwè m? Sa ki bò kou madanm? Ah. M rayi yon bèt ki mòde m, m pa konn ki jan de bèt li ye. Ou konnen m konnen w se moun andeyò, m pa konn si pa gen ti remèd ou ka ban mwen pou m pase. M gon remèd madanm. Ou konn kisa remèd la di m? Depi yon moun ban m manti sou maladi, li p ap geri moun nan. Non, verite m ba ou. Sa se yon bèt ki mòde w nan pak la? Men nan tout moun ki mare nan pak sa madanm, sèl ou menm ki ti bèt la mare konsa. Gen lòt moun e nan dwèt, men men bò kou la, la, la pou li. Wi. Si w ban m verite m ka geri l pou ou, men si w pa ban m verite m ka. Ok. M ap pase yon kondisyon ansanm avè w. M ap ba w verite, men fò w pa pale. Mwen menm? Pa si m ta pale madanm nan, gentan rele patwon an nan telefòn pou m esplike l règ la. De nada pale, m p ap pale. De nada pale. M sot kot yon ti mennaj. E pa bagay m t ap fè avè l non. Nou pa t ap fè bagay. Nou jis ap fè yon ti lanmou, yon ti bagay. Epi, bouch la l tonbe bò kou m. Bouch li tonbe bò kou pap. Wi, m wè, pandan m ap vin la, m wè l bò kou m. Bouch li tonbe bò kou pap. Wi, nou pa fè anyen menm, nou pa fè anyen. Pero m pa vle mari m vini. Ah, m serye avè w w ap pale konsa. M pa vle mari m wè l bò kou m pou mari m pa panse mal. Sa w panse? Kijan w ka ede m? Ok, kòm ou di m se nèg andeyò, m mèt retire l pou ou. Enben ok madanm, pa gen pwoblèm. M ap jere w. Wi, madanm si w ap jere m, pa gen pwoblèm non, m ap retire l pou ou wi. Bon, ou konnen m fò nan remèd. M ap ba w yon ti kòb. Enben ok, enben bouche l. Si toutfwa patwon an gentan vini pou l pa wè l. Piga w di sa non. Non, non. Ou konn mari m ap sot travay a 5 è, avan 5 è fò w gentan fè l pou mwen pou l sòti. Enben si w di sa tou m ap mete w deyò nan kay la wi. Madanm sa w ap fè? M ap mete w deyò. Mwen menm w ap met deyò a? Wi. Enben, m ap di sa, anvan w mete m deyò, patwon ap gentan kite w wi. Anben w pral di l sa? M p ap di l sa, kote w ap jere m? M p ap di l sa, enben ou mèt rilaks. Al benyen, fin benyen, epi m ap al tcheke remèd la pou ou, paske m pa t tou gen fèy yo la, m ap tcheke remèd la pou m ka retire l. Enben m pral chanje, m pral chanje m la epi m ap tann ou, m ap chita sou sa, m ap tann ou, tande. Si m egare la l bon sou mwen. Cheri, e m panse menm m travay twòp menn, m bezwen pran yon ti vakans. Vakans la tap bon vre wi paske pa gen tan pou mwen, mete m chita nan yon kay pou m gad tout anndan kay la, jamè mennen m Pou sa sèvyèt sa bò kou la Toto, Ah, e pa pou anyen, ou konnen fè. Oh, kò, sa k ap fèt? Anfòm, ou gentan vini, m t ap fè yon ti repoze anndan. Ok. Wi, eskize m matant, bagay la m ta pral fè pou ou, men kòm m wè Toto m la. Sa k gen la? Non, anyen cheri, se yon bagay m te pale ak kòk a de, se yon bagay m te gen pou m fè Kisa avè l. dakò? Kisa li? Non, e pa. Non, pa move bagay non, matant, e pa move bagay. Matant! Yo di w maladi pa konn kache matant. Sa w genyen? Cheri, ou konnen si m te malad m t ap di w sa bebe. Kòman? Non, e pa grav, e pa grav maladi. Men sa w konnen ki vin pase pa matant, ban m di w, maladi pa konn kache matant. E, Toto, e menm fanmi an? Toto, men menm fanmi an. Toto. Ou fè sin avèk kò? Non cheri, non, E, matant, matant wi, matant, matant ankò. Ton, wè, papa tonton. Ok, Dje, e, ban m di w pawòl, e, kòk. Ok, kòk, ban m di w pawòl. Sa madanm mwen genyen, sa m wè w ap depale, madanm mwen pa genyen. E pa grav bagay. Men sa, men sa k pa vin pase tonton. Se on ti magazen l genyen, men pa tankou move bagay. Se on ti mennaj li genyen. E pa ou menm non. Kisa? Se pa ou menm sote non. Se on ti mennaj li genyen kounya la, li di m konsa, li t ap fè on ti. Li genlè pa grav bagay. Li di m li t ap, li pa t fè bagay, se on ti lanmou. Kounya la, li fè on ti koka bò kou l. E pa sa m te di. Eksplike m byen. Sa w di? Sa, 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 Men m ap di. Cheri, e pa sa m te di. Ban m di w, m al, m al nan pak la maten an, m te raz nan kay la, m al nan pak la, gon bèt ki mòde m. Oh, gon bèt ki mòde w? Wi. Ou pa wè bebe? On koka. Bèt la se on koka, on bèt ki koka. Li di m konsa, matant mwen, mwen matant. Cheri, ou konn kòk tripotay, cheri, ou kwè l ankò? Matant mwen, m pa ka kenbe pawòl Toto. M pa ka kenbe pawòl Toto. Matant e sa w te di m? Ou di m konsa se on mesye ki fè koka bò kou. Bebe! Ke te Toto fè remèd la pou ou? Jodi a fòk m mache nan bagay nan cheri. Ebyen cheri, si w wè m vin la se paske m gen volonte pou m fè l. M apresye sa cheri. Ti pwen pou mwen makè. Se pa konfyans m fè w konsa. Ou pa fè m konfyans cheri. Nèg ki blofè a make nan vizaj yo. Non cheri, li pa make nan fwon. Valè nèg ki, on nèg gen dwa fè 10 an ap koze on fanm jis pou ka pran sa l bezwen epi li pa renmen renmen fanm nan vre. Men cheri, valè bagay m gen pou m okipe kounya petèt pou m ti pati, pou m ti pati w. M ta di. Cheri gen nèg k ap fè l. Ban m di w. Ok, gen nèg k ap fè l. Mwen menm m p ap fè l. Ou wè mwen m fè l se paske m renmen w, m vle fè yon bagay serye avè w. M ap swiv pou mwen. Men sèlman pinga lè w fin a bout sa ou konnen ou pral lage m. Lage w ki bò cheri? Lè w fin pote sa w bezwen epi pou w mache pran sa w al fè wout ou. Cheri m pa moun pou sa. Epi cheri ou wè si se konfyans ou pa fè m? Bon nan kay la m tou gen temwen m la. Pandan 2 zan m gen m ap viv la, m ap rele kòk leta la, w ap mèt poze. Pinga se raketè parèy ou. Pa fè sa cheri, w mèt mande kòk leta la pou wè èske m gen lòt fanm ki janm met pye yo nan kay la la. Kòk! E madanm mwen, madan marye m. Salut. M pral marye Salut belle. Bonsoir. Wi. Sa e madanm mwen kòk, li pa fè m konfyans. Oh, e pa fòt li non. Li gen rezon. Kòk fò poze. Eh, ok. E ay madanm mwen pa fèm konfyans kòk pale l de mwen. Ou konprann paske gen bagay li pa konnen. Paske mwen m di m pa gen gason ki pa vagabon. Mwen m di mwen menm avè w. Te gon epòk nou te vagabon anpil se mache n t ap mache baleye moun nan lari a. Men pou kounya nou korije, nou pa nan vagabon ankò e vi nou n bezwen fè. Kiyès ki korije a? Bon bagay nan san nou liye papi Dye, bagay nan san e tout venn nou vagabon, tout anndan trip mwen vagabon papi Dye, nou pa ka chanje monchè, pa gen sa chanje. Mwen poze yon ti kesyon. Wi. Papi Dye di konsa depi lè l poko janm mennen yon grenn fi vini isi a. Èske se verite? Li poko janm mennen yon grenn fi vini isi a? Non. Li poko janm mennen yon grenn fi vini isi a vre non. Mwen menm, m son moun m pa ka bay manti. Si m di li konn mennen yon grenn fi la, e manti. Sa poko janm fèt. Li jis konn vin avè w pa de tankou lè l vin fè w fè cho pou li. Tout fanatik Kòk Letan yo, tout moun ki renmen sa n ap fè a, m renmen nou anpil tou. Ebyen m ap mande nou yon grenn sèvis, moute sou YouTube kounya la, moute sou YouTube kounya la, w ap tape Joe-Time Gabel. Se yon bèl bout aktè, se yon grenn aktè ki kite peyi Letazini pou l vini Sendomeng vin ban nou sipò nou. Misye fè 2 vwayaj Sendomeng pou feyton sa. Ebyen, pou m ankouraje l, pou m moutre l lanmou ke tout staff la gen pou li, m ap mande chak grenn moun k ap gade feyton sa, moute sou YouTube, w ap tape Joe-Time Gabel. Misye gon chanèl YouTube ki gen anpil bèl ti videyo. E misye gen gwo pwojè pou chanèl YouTube li a, gwo pwojè feyton. Ebyen m ap mande nou, moute kounya la, subscribe oubyen s'abonner. Si telefòn ou an, Si YouTube ou a li an anglè l ap make subscribe. Si l an fransè l ap make s'abonner. Ebyen moute kounya la subscribe oubyen s'abonner. W ap wè l ekri an wouj. Ni klike sou ekriti wouj la, w ap wè l ba w yon ti klòch, klike sou ti klòch la. Nenpòt videyo misye lage, w ap jwenn videyo sa otomatik. Fè sa koun kounya la pou mwen, jis pou m moutre misye lanmou ke n gen pou li. Tout moun kap gade feyton sa la al subscribe avè misye paske si nou pa subscribe avè misye lòt pwojè kap fèt la m pap ka fèl paske fò tout aktè yo satisfè fò tout aktè yo satisfè anvan men menm mwen lage yon lòt pwojè paske si nou pa satisfè nou pap ka pi byen travay ebyen mèsi al abòne avèk chanèl youtube Diotime Gabel kòman m di l rele Diotime Gabel.